Bon, kòman nou ye la? Kòman nou ye la? M se Jibens Joassaint. Joassaint an se manman m ki ba mwen l, Jibens lan se papa m ki ba mwen l. Bon, m pa konn sa k sou ak de nesans mwen. Tande, zanmi m yo. Pa bliye lè w rive sou Ti Komik 703, Ti Komik Kreyòl 703 View a sou YouTube. Pa bliye fòk ou abòne. Si w pa abòne, m ap kriye. Sa vle di ke fòk ou abòne. Abòne zanmi m yo. M ale wi, m pa rete non. M pral gade si brat krèm nan toujou kote nèg yo te pran m nan. M pral gade si leta pa retire l mete l akote lari a mwen. N a pale ankò vwa. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Ou mèt al degaje w. Bon Ti Claude, apa w vin la, menm rele w pa rele m. Sa k pase menm Ti Claude? Se sezi m sezi! M sezi! Paske, ou kwè w te di ke w pral vwayaje, rezidans ou tonbe. Sa w ap fè la menm? Bon Ti Claude, fèmen dyòl ou non. M di w ke m ap pale avè w monchè pou m di w kisa ki pase de afè rezidans lan menn. Kounye a la w ap mache radote, radote. W ap fè ti medam yo sispèk wi menn. Ou se yon nèg ki bay manti anpil paske w toujou ap fè dyòlè, w ap vwayaje. Ki bò sa? M pral anonse tout elèv yo travay sa w ap fè a, ou se yon mantè. Ou wè Ti Claude, an nou bay vag tande Ti Claude, n a gentan pale sou sa, ok. Ey, pou m pa ta pale, fòk ou ta ban m lajan wi, paske ou twò mantè baz, ou se yon mantè ou ye, ou bay twòp manti, ou fè tout moun konnen ke w ap gen rezidans, hein, oh, gade mèt la, ann fè silans tande. Yo man, sak gen la dò? Chak lè w pase la frè, m santi gen lavi wi man. Yo, di m sak tonbe non man, ou pote bwas pou mwen dò? Djedje, mwen vin kote w la man, se yon bagay ke m vle w fè pou mwen wi man. M pa konn si w ap kapab fè l pou mwen. A monchè Dò, pale non menn, pa gen anyen m pa fè non menn. Menm si depi maten la m poko rale on ti nway la baz. Yo kanmenm baz, m ap ka ede w wi menn. Ebyen oke Djedje. Djedje, m pral Ozetazini. M pral jwenn konsil la, yon reprezantan ameriken an Ayiti, men se li menm ki pral poze m kesyon si m ap ka vwayaje. Bon, kisa pou m di nan ka sa? Hahahaha pa gen pwoblèm monchè. Tande sa m pral di w la menn. M pral ba w de twa pawòl la monchè, depi w di konsil la sa, ebyen frè m, ou Lèzetazini tèt dwat menn. Headshot. Evre Djedje, sa vle di ke depi m lage bagay yo konsa nan kòlèt konsil la, sa vle di ke m deja. Se pa depi lè m fin fè aksidan m pa janm wè w. Ou konnen lè m pase bò isit la e teyat ou konn fè. Ey Suzy, e pa fòt mwen non, e paske papa m te mennen m al fè vakans nan Repiblik Dominikèn. Ey pitit, ou pa pa konte m yon istwa jan w renmen rakonte moun istwa nan fransè mawon? Ebyen oke Suzy, m pral rakonte w istwa. Wi frè, sa w wè m di w la se sa wi menn. Depi w fin kenbe yo dò nan e ou kapab frè, yon kadè konsil la ap di w frè ou Lèzetazini. Ebyen Djedje, ban m al prete w yon plim pou m ka ekri sa w ap di m yo. A monchè menn, ou pa bezwen plim dò pou w fè sa, kenbe sa yo nan zo kran tèt ou, ou kwè w lekòl menn. Ann ale, premye bagay ke konsil la ka poze w, l ap mande w ki non. W ap ba l de non, w ap di konsa, non sa se manman w ki te ba ou l, non sa se papa w ki te ba ou l. Sa vle di w pa konn sa ki sou ak de nesans lan. Si yo mande w nasyonalite w, fwontyè. Di yon pwent ou fèt Ayiti, lòt pwent lan fèt Sendomeng. Bon, ou pa konn nasyonalite w fiks, e ki nasyonalite l ap ba ou? Èske w konprann sa m te di w la menn? Yo, bon bagay wi dò. Bòn chans frè. Bonjou mesye, se mwen menm ki angaje pou m ka fè w jwenn viza pou w ale Ozetazini al jwenn manman w. Ey, ey, ey mesye ou mal kòmanse. M poko mesye non, on timoun mwen ye wi. E kote? Depi w pase 18 an, yo ka rele w mesye. Fason ke yo itilize pou adrese nenpòt moun. E di nou ki non w. E, bon mesye, menm laj mwen m pa konnen, kounye a w ap di m konsa m gen 18 an. E ou k te papa m? E koute jènjan, n ap fè pli rapid paske nou gen lòt kliyan pou nou al sèvi. Ah, oke. Pa gen pwoblèm non. Mwen gen 2 non. Gen youn se papa m ki te ba mwen l, lòt la se manman m ki te ba mwen. M rele Joassaint, sa se non manman m te ba mwen. E m rele Jibens, sa se non papa m te ba mwen. M pa konn sa ki sou ak de nesans lan mwen menm. Bon, ou menm ou pa ayisyen, tout sa yo di w, ou konplike bagay yo nan men nou. Ki nasyonalite w menm? Hehehhe, e kòmsi w te konnen wi. Bon, mwen menm, men lè manman mwen te Sendomeng, yo te depòte l. Li te arive fè m sou fwontyè a, tèt mwen te fèt an Repiblik Dominikèn, pye m te fèt an Ayiti. Bon, a chwazi yon nasyonalite pou ba mwen. Sot deyò a, m pral di Gaspa, ou pa yon moun ki gen bon sans, ou pap ka al nan peyi Lèzetazini. Woy! Mesye pa fè sa! Silvouplè pa fè sa! M pa pral ankò! Bon, dezole Gaspard, m pa konprann fò w la, sanble fò w la se yon ensanse, yon enbesil, tout kesyon ke w poze l, misye pawòl pa l. Ou konprann? Eskize frè pa m, misye sanble p ap ka jwenn papye pou l al Lèzetazini. Bon, sa k pase menm? Esplike m non, mesye. Sa vle di ke li pa reponn kesyon yo kòrèk? Bon, pito se kesyon yo li pa t reponn kòrèk, men ke li te pale pou m konprann. Misye di m yon pil bagay ke mwen m pa janm ka konprann. Gade figi misye, fout ann ale tande tout manje sa yo wap fout manje lakay la, m pa konnen sa yo regle pou ou, sa vle di peye lekòl pou yon ti kesyon konsa ou pa ka reponn. Ann ale! Mwen menm nan wap vin di sa, m pat byen reponn kesyon yo, humm ou pa wè konsil sa m pa konn sa l ye a, reprezantan ameriken sa an Ayiti a son tèt chat nan sak li ye, wap vin pale a. M te byen reponn kesyon yo wi. Yow Jibens fèmen bouch ou la tande ann ale tande frè a. Mande m sa w te vin fè la. Kounya la timoun yo pral griyen dan sou ou nèt nan lekòl la la. Ha ha ha.